total. So guys, welcome back! Kòman nou ye jodi an? Guys, gen lontan nou pa wè, ane chanje, hey, nou pa wè lontan. Di m kijan nou ye? Kijan nou ye? So, guys, m fè videyo sou videyo. Jenny, can you close the door, please? M fè videyo sou videyo, m pa janm gen chans pou m poste yo. So, jodi an se lendi, konbyen jodi an? 3? 3 janvye. Epi lekòl timoun yo pral ouvri nan demen. So m di fò nou fè yon ti aktivite, mari m te la l sòti. M di fò nou klotire vakans la avèk yon bèl ti aktivite avèk timoun yo. So, kounye an nou pral nan movie. Kounye an m di banm pran Life with Chantal avèk mwen. Hey, Ginny wanna say hello? What? Li bliye sa pou l di. Bonswa tout moun. Bonsoir tout le monde. Wè, Ginny ap pale fransè. Bonsoir tout le monde. Comment ça va? Oh, comment allez-vous? Alright, so, guys, m pral avè nou, jan m di nou an. Nou pral nan movie an, n ap wè tout sa, prèske tout sa nou fè, you know. M pa konnen paske nou ka pa ka filme anndan movie theater a, anndan sinema a. So, m ap montre nou pi fò bagay. So, n ap wè ti mesye yo talè. Let go. So, guys, nou rive nan sinema a. M pa kwè n ap ka montre nou anpil bagay. Ou konprann? So, sa n ap fè, lè m rive anndan, n ap pran liy nan pou nou ka, you know, achte manje, bagay sa yo, n ap montre nou, ok? N ap wè talè. So guys, nou pral ale. Men Wousle. E timoun yo lòt bò an. M ap montre nou Jenny. Ok. Men yo prale. I need to use restroom. Oh, hold on. Hello guys, nou nan movie an. Kounye a nou sòti nou vin. Jenny te bezwen use twalèt. So kounye a nou nan twalèt lan. Nou vin itilize l. Men Jenny ap danse. Nou pa ka montre nou movie an timoun. Nou pa vle pwoblèm. Ou konprann? So apre sa, e nan bathroom nan nou ye la. Kòman nou ye? So, lè nou fini, nou pral lakay. N ap wè nou ankò, ou konprann? Pa vre Nini? Nini gon sèl danse l ap fè wi. Ki pwoblèm sa? Alright guys, n ap wè nou talè. Hello guys! Kounye a movie an fini. Ginny, where are you? Movie an fini. Brian? Kounye a nou pral al nan Walmart. Kounye gen lekòl demen. M te bliye achte yon bagay pou Ginny. So nou pral dèyè li la. Yeah. Hey. Where? Hello. Hello. So yeah guys, n ap wè nou talè lè nou nan Walmart. Ou sa use toilet, okay? Alright. So guys, nou pral nan Walmart la ankò, nou vini nan Target. Paske nou pa t ka jwenn bagay nou vrèman bezwen an. Konprann? Non, e pa paske nou pa t ka jwenn li, non. Nou wè Target t ap pi pre pou nou, pou kote nou ye a, konprann? Kounye a nou di ann vin nan Target pito. So, n ap chèche bagay la, lè nou jwenn li, n ap montre nou. Se yon valiz li ye. Ok? So guys, m gon pantalon inifòm pou travay m te bezwen. M vin nan pantalon, m ap mezire li. So la m nan fitting room nan. Kote yo mezire a, m montre nou. Hey guys, nou jwenn valiz la. Nou te bezwen inifòm. Nou jwenn inifòm nan tou. And then, Ginny te bezwen jacket. So nou jwenn li. Kounye a nou pral lakay. N ap wè nou lè nou rive lakay. Let's go. Li gentan tcheke enpe bagay so. Sa nou gen basically. Hi, hi, hi. Hello guys! Nou finalman lakay kounya. Nou te pase nan Target, m pa konn si m te montre nou. Nou te filme lè nou te nan Target lan. So nou te pase nan Target paske nou pa t al Walmart ankò jan m te di an paske pou yon rezon. Epi nou te jwenn sa n te bezwen an. Kounye a nou lakay. Li gentan byen ta e gen lekòl e m pral travay bonè. So, m ap kite nou la a videyo a. Tanpri pataje, like, abòne, ok? Epi kite yon kòmantè fè m konnen kijan nou te renmen videyo a. Yes. Epi nou gon ti chat, n ap ba nou istwa ti chat sa. Ok, n ap ba nou istwa li. Nou gon lòt manm nan fanmi an. Ey, ey. N ap tou di nou kijan l rele tou next time. So guys, Brian a Wisly ap fè lòt afè yo. M fatige, m pral travay, m ap prese, l gentan 11 è, imajine sa. E premye fwa lè sa timoun sa yo poko dòmi. So m prale pou yo ka al dòmi. Donk guys, mèsi bokou si nou t ap gade. Sa se life with Chantal bye.